Salut tout fanatik Haiti vs Foot, jodi an nou tounen pou n vin pale w de foutbòl lokal ekspatriye nou yo. Sa fè trè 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 lontan nou pa pase sou chanèl la e jodi an nou kapab di w nou trè eksite pou n vin pale w de aktyalite ki gen nan foutbòl lokal la jan n souvan fè l ekspatriye nou yo. Donk mwen panse ke pral gen konpetisyon k ap vini la e mwen panse ke m ap kreye tan e m ap mete tèt mwen disponib pou m kapab pote plis enfòmasyon pou nou, pou nou kapab pale de foutbòl. Si w fèk pase sou chanèl sa, n ap di w ke nou pale inikman de foutbòl ayisyen e ekspatriye nou yo. Pou n kòmanse avèk aktyalite ki gen nan mond foutbòl ayisyen, nou pral pale de koup di mond U17 ki ap kòmanse le 3 novanm au 27 juin. Ekip sa ki te kalifye de la belle manière pwal jwe koup du mond U17 sa. E nou kapab di nou gen ase de potansyèl nan ekip sa ki kapab fè fas paske Ayiti li regwoupe l nan gwoup E ki gen ladan Angletè, e Venezuela epi Ejip. Mwen panse ke sa mwen te wè diran faz eliminatwa yo, ekip sa a, pou m pa di ke l kapab goumen avèk tout ekip yo, men m panse ke sof ekip ki kapab ba l filaritòt, se Angletè. Nou rete pou n swiv, pou n tann, pou n wè kòman evolisyon ekip la prale, paske sa fè anviwon 5 mwa depi ekip la te fin kalifye, donk sa ka rive, nou konnen koneksyon foutbòl se detanzantan pou jwe ap jwe, sa ka rive yo pèdi fil koneksyon, men mwen espere ke yo kita ap rasanble jwè sa yo e le plus tôt que possible pou nou kapab jwenn yon bèl ekip ayisyèn ki pral jwe koup du mond U17 e n ap raple w ke se pou la twazyèm fwa Ayiti patisipe nan koup du mond nan kategori laj sa. Epi lòt aktyalite nou gen pou nou wè ankò, n ap gen pou nou pale de eliminatwa koup du mond bò kote mesye seniò yo. Kote yo gen pou al jwe 2 match nan mwa jen an la avèk ekip Aruba ki ap le 3 jen epi n ap gen pou n jwe avèk Curaçao le 10 jen. Faz sa a se yon faz ki nou kapab di ki a la pòte de Grenadye seniò yo. Si Ayiti byen negosye faz eliminatwa sa yo, Ayiti kapab wè l nan koup du mond 2026. Ayiti genyen aprè faz eliminatwa sa yo gen pou l jwe avèk Curaçao epi Aruba. Nou kapab di Ayiti jwe avèk ekip sa yo deja kote Ayiti te bat yo. Byen ke yo te difisil pou Ayiti te bat Curaçao lakay li, men nou te rive fè l de la bòn manyè. Epi nou kapab di w lòt faz Ayiti gen pou l jwe a, se yon faz ki ap ase ankò pa twò difisil jan li konn fèt e dan le tan, paske nou pa gen Meksik, nou pa gen Kanada, nou pa gen Etazini k ap kapab ba nou filaritòd. Nou gen tou senpleman nou pral jwe nan yon gwoup de 4 ekip e faz sa a se yon faz k ap gen 3 poul ladan l de 4 ekip epi 3 ekip ki fini premye yo ap kalifye dirèkteman pou koup du mond lan epi 2 meyè twazyèm yo pral jwe baraj entènasyonal kote yo pral gen posiblite pou patisipe nan koup du mond sa a. Nou poko konnen ki ekip k ap nan faz de poul yo, se eliminatwa sa a k ap di nou. Men nou espere Ayiti vrèman kapab fè bòn figi e menm kalifye pou koup du mond pou yon dezyèm fwa nan istwa l. Toujou bò kote mesye seniò yo, Ayiti genyen pou l al jwe Gold Cup ane sa ankò ki ap kòmanse le 14 jen. Ayiti ki nan gwoup D a avèk yon ekip envite ki se Arabi Sawoudit. Epi nou genyen Trinidad and Tobago epi Lèzetazini ki nan gwoup D a avèk Ayiti. Ayiti ap genyen pou jwe premye match li le 15 jen avèk ekip Arabi Sawoudit la epi dezyèm match Ayiti se le 19 jen avèk Trinidad and Tobago epi duel la, chòk lan ki ap le 22 jen avèk ekip Etazini an. So, mwen espere ke m ap kapab ale nan match sa pou m pote, sitou match Etazini an, pou m pote kèk imaj pou nou, byen ke m p ap ka filme match la, men n ap kapab jwenn kèk ti imaj, kèk foto, epi n ap jwenn plis detay nan jou k ap vini yo la. Epi lòt fè ki gen nan aktyalite foutbòl ayisyen an, se ke ekip feminin senior a pral jwe 2 match amikal avèk le Canada. Se yon gran randevou, si nou kapab di l konsa, byen ke se match amikal, men sa sèlman ke n ap raple w, le fèt ke yo mande Ayiti match amikal souvan nan moman sa, sa vle di, sa vle di a, se ke se yon ekip ki vrèman an pwogresyon ekip la vrèman demande sètansi. Kote nou te wè Ayiti te gen pou te jwe avèk Mawòk. De peu Ayiti te kapab bat Mawòk. Epi Ayiti te jwe tant d'autres match amikal. E kounye a se tou pa Kanada ki envite Ayiti vin jwe match, 2 match amikal. 2 match sa yo gen pou yo jwe le 31 me e le 3 jen. Moman an pou m fè yon ti pale de Melchie Dumornay. Melchie Dumornay vrèman ki te fè yon sezon ekstraòdinè avèk Olympique Lyonnais e ki nan kous Ballon d'Or 2025 la. Tou senpleman, nou kapab di malerezman ke yo pa t arive kalifye pou final e Lig dè Chanpyon an ane sa ki kapab vrèman, vrèman, vrèman konplike pou Melchie Dumornay te kapab ranpòte Ballon d'Or an. Paske lè nou konnen genyen tant d'autres ekip an Ewop ki pral jwe des éliminatoires entènasyonal tankou Lespay, Nòvèj, Lafrans, e nou konnen ekip sa yo genyen de jwez vrèman ki nan kous Ballon d'Or a epi Melchie Dumornay m kwè se sof match amikal sa yo l gen pou l jwe kont Kanada apre sa Melchie Dumornay ap an vakans ki vrèman pap twò favorab pou kous lan pou Melchie Dumornay. Men nou espere ke kanmenm e kontrèman avèk ane dènyè ke Melchie Dumornay pat fè e menm pati e lis Ballon d'Or pou m ta menm di w e top 10, men nou espere ke ane sa vrèman Melchie Dumornay ap kapab pozisyone l nan yon nivo ki vrèman rezonab e ki vrèman merite l. E ane pwochèn nou espere ke jwez lan ap kapab fè plis pou l vrèman montre talan l, pou l montre ke potansyèl li antanke yon jwez foutbòl. Pou n fini, nou ta renmen pale w de Danley Jean Jacques ki vrèman ap jwe yon bèl foutbòl nan Philadelphia Union. Vrèman Danley Jean Jacques ki vrèman jwe anpil match nan mitan tèren an. Lè nou konnen wòl yon milye tèren se pa vrèman pou fè gòl, men Danley Jean Jacques pratikman nan 7 tan si yo la, vrèman enplike l nan gòl Philadelphia yo, epi se yon jwè ki vrèman kouri sou tèren anpil e ki defann, ki bay anpil pas e ki menm arive fè 3 gòl nan jou k sot pase yo la pou Philadelphia Union. E m panse se vrèman, vrèman yon bòn figi pou Grenadye a. Lè nou konnen Ayiti ap gen bezwen tip de jwè sa yo pou konpetisyon k ap vini la yo. Epi kòman pou n pa fè yon ti rale mennen vini sou Wilson Isidore avan ke nou tèmine videyo sa. Wilson Isidore vrèman ki t ap jwe nan Sunderland nan nou kapab di nan dezyèm divizyon an Angletè ki moute nan premye lig lan. Avèk anpil etonman ke nou wè Wilson Isidore ki brandi drapo ayisyen an, ekip li an te arive moute an premyè divizyon. E n ap raple w Sunderland se ekip kote ti frè Jude Bellingham ap jwe a. E m panse ke se pral yon sezon ekstraòdinè pou Wilson Isidore. E m panse ke se yon mesaj jwè a gen dwa voye bay dirijan federasyon ayisyèn yo pou yo wè kòman yo kapab kontakte l, pou yo wè kòman yo ka fè tip de jwè sa yo vini nan seleksyon ayisyèn nan ki kapab vrèman, vrèman itil nou. Richene Bellegarde ki deja ap jwe nan premye lig lan. E nou genyen Wilson Isidore ki vrèman se yon bèl atakan. Lè nou konbine jan de tip de jwè sa yo, atak, milye tèren, Danley Jean Jacques ki nan moman la ki ap fè jwè yon bèl konpetisyon, san oubliye lòt grenadye vrèman ki ap pwogrese. E nou espere ke vrèman nou ranfòse ekip lan, se pa tou senpleman jwè ki te la pou nou toujou rele, paske jan yo souvan di a, paske yo gen marenn, yo gen parenn, non, fò nou kapab al eseye chèche, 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 paske sa Wilson Isidore fè a, se vrèman, se yon bèl jès, byen ke sa pa vle di ke l pral jwe pou ekip nasyonal la, men kanmenm, m panse si n tante, nou pap peche. E m panse ke se la nou mete fen vrèman nan aktyalite sou foutbòl lokal, ekspatriye nou yo. Sa te vrèman, vrèman fè m plezi pou m te avèk nou, pou m te pataje enfòmasyon sa yo. E mwen rete kwè m ap kapab la pi souvan nan jou k ap vini yo la, sitou nan konpetisyon ki pral vini yo la, Ayiti, n ap raple w ki pral jwe Gold Cup, eliminatwa koup di mond, epi ekip U17 lan ki pral jwe koup di mond nan mwa novanm nan. n ap kapab la pou n pote plis enfòmasyon pou. Si se pou la premyè fwa w pase sou chanèl sa, n ap di w ke nou pale de foutbòl lokal ekspatriye nou yo. Ret branche pou yon lòt videyo.